Salut a tout moun ki pral gade videyo sa. Se avèk anpil tristès m ap anonse nou lanmò fristalè H-Taliban ki te fè pati de Team Kolabo. Daprè enfòmasyon, li mouri yè swa pa bal Dèlma 33 pa yon gwoup moun yo pa rive idantifye. Wè, wè mwen ti ti fanm sa, li ka sèm mwen, si madanm mwen gwòs li fè sa map dil ey, renmen ti pen mwen. Paske m pa dakò pou m pousse w papa. Si w pouse sa kanmenm map di w oh pousse w baka. Depi lè m te gen lajan manman m just gade m pou l ba li bous se podyab H-Taliban lèd epi l sanble ak kalibous m ap toujou sou sa menm nan kamera ke fotomat m pap janm ka freestyle avè w ret siye kò w la kokorat. Wi wi m kokorat. Rete w la gogo chout. Malgre ou lèd konsa ou toujou lèd nan photoshoot. Pa gen mal pou gogo bout. Menm si se pa pou sa pa gen mal pou kolo bout. Yo, latè tranble malgre m pral met espas ladann H-Taliban ta bèl gason djòl li chaje espas ladann. M fè eksè m pap vin pale bagay pou bif la n ap kite sa pou vin pran koz y ap bay lajan pou n fè bif la. Wi se pa pou n fè bif la. W ap wè m fè l pase. Se pa marye men menm nego w ap fè l pase. Pa pase, m pap bwase. Madanm ou gwòs avè l pou w se yon ti fatake. Ann enjoy avè m kèk zèv H-Taliban te genyen. Ou mò, ou mò, anndan lakay ou mò. Ou mò, ou mò, ou nan lari ou mò. Ou mò, ou mò, ou fè pridan ou mò. Ou mò, ou mò, ou bliye kò ou mò. Ey yo mèt wè w vivan, fò w konsyan w ap viv an mò. Menm si w wè w vivan w plis mò vivan, menm lè w ta pridan twòp. Bal mawon ka viv nan kò w, fè menm nanm ou pa viv nan kò w. Alèkile w mèt anndan chanm lakay ou, yo ka vin fann fwa w. Depi sa ta manke fèt kounya, kout poud pa alamòd kout bal. Go! E bouday, ou te yon mò de bougay. Byenvni an Ayiti kote lè w tou yon moun s on mò w tiye. Podyab li te fè glas èvè l gaye tankou yon mòtye. Ou mò, ou mò, ou inosan ou mò. Ou mò, ou mò, ou an anfè ou mò. Yo, ou ap wè depi m lage m se tout gwo mòn. Epi anfas mwen gen collège Le Nouveau Monde. Wè se pwisans, e m fè l pandan m gade l a distans. 8, 7, 9, epi devan l gen lisans. De la ki dè gade m, ala filo. E m pa bezwen rale ti kap mwen nèg pou m ka filo. M ap di yo, se pa epav ki fè mwen m pap sizlo. Oh yeah, oh yeah, se Team Kolabo no, se pa Izo. Ha, kolo, kolo, e m mete se gwo blo. Tout moun jwe bòlèt yo paske se El Polo. Yo vini, wè se pil bri ou ka jwe laswè, w ap touche kòb ou a midi. Yeah, yeah. Retire kò la gazèl Paske ou wè towo M sot manje aprè sa m antre Paske m pral bwè towo Fè lomo Paske w konnen mwen menm pa fè oto Se pa mwen ki tchòkòtò la Tande m pral fè koko. Nego ke m pa sou respè, nego ke m pa sou respè. Ou wè towo mwen bwè fanta kidonk se bwason Dexter. E m fè fè rap pa sa, nego ke pa pa sa. Mustafa wè pou freestyle Moskou kidonk pa pa sa. M pote manje pou misye e m pote pwazon pou ou. Fò ta bwè sa pou Paske w konn se bwason moun fou. Hein, sa k fè m pa gen tou sa w ap wè se fann sa. Twòp nèg gen foli Dexter pou yo ka mete pann sa. Rete dan misye, maestro rete dan misye, baz. Ou chire sa kote w jwenn dan misye. E fè fè rap pa fè rap panse, m pète rap la se kidonk w ap wè mwen fè rap, kidonk w ap wè m fè kòm Manase. Madanm mwen gwòs li fè sa map dil ey renmen ti pen mwen. Paske m pa dakò pou m pouse w papa. Si w pouse sa kanmenm map di w oh pouse w baka. Depi lè m te gen lajan manman m just gade m pou l ba li bous se podyab H-Taliban lèd epi l sanble ak kalibous m ap toujou sou sa menm nan kamera ke fotomat m pap janm ka freestyle avè w ret siye kò w la kokorat. Wi wi m kokorat. Rete w la gogo chout. Malgre ou lèd konsa ou toujou lèd nan photoshoot. Pa gen mal pou gogo bout. Menm si se pa pou sa pa gen mal pou kolo bout. Yo, latè tranble malgre m pral met espas ladann H-Taliban ta bèl gason djòl li chaje espas ladann. M fè eksè m pap vin pale bagay pou bif la n ap kite sa pou vin pran koz y ap bay lajan pou n fè bif la. Wi se pa pou n fè bif la. W ap wè m fè l pase. Se pa marye men menm nego w ap fè pase. Pa pase, m pap bwase. Madanm ou gwòs avè l pou w se yon ti fatake. Mèsi a ou menm ki tap enjoy videyo sa. Si w poko abòne, fè sa yon fwa. Ret branche pou yon lòt videyo.